Kòb y ap pran, pran blokis nan Pòtoprens pou gaz, se pouse y ap pouse pou y al nan simityè. Gade yon pwoblèm nan Pòtoprens, pwoblèm gaz nan Pòtoprens. Kòb y ap pran pwoblèm gaz. Kòb y ap pran pwoblèm gaz nan Pòtoprens pou al nan simityè, e pouse y ap pouse l. Nou menm nou pran beka nou tande. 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 Nou menm nou pran. Depi 3 lane la, chak moman Ayiti ap gen pwoblèm gaz akoz pwogram Petro Caribe a koupe. A, nou nan tout sa k pa bon. Men èske w te konnen Venezuela te mande nou pou nou voye yanm bannann ba li epi pou l ba nou gaz? E si nou te fè sa, nou t ap toujou jwenn gaz la, jiskaprezan. Poukisa m di sa? Paske jiskaprezan Kiba ap resevwa gaz nan men Venezuela, paske se echanj gaz pou medsen yo te fè. An, nou pa t konn sa? Ebyen, ann pale! Etazini mete yon sanksyon ekonomik sou Venezuela. Sanksyon ki vin fè gen yon anbago sou gaz nan peyi Venezuela, kote Venezuela pa ka fè komès gaz li ak lòt peyi. Pa bliye, Venezuela se yon gran pwodiktè petwòl. Dikou, sanksyon sa a vin afekte pwogram Petro-Caribe a ke Ayiti te ladann kote n t ap jwenn gaz nou san pwoblèm. Pwogram sa a, daprè direktè k ap jere l la pou Amerik Santral la ak Karayib la, li pa ka mache byen ankò depi 2017. Lefè ke pa gen pwogram lan ankò, Ayiti vin ap gen pwoblèm gaz souvan, mwen eksplike sa nan yon videyo ki sou paj Wilky Toussaint an. Epoutan, Kiba toujou gen gaz k ap soti Venezuela, sa k fè sa si nou konnen? Ebyen, nan lane 2000 yo, Venezuela gade li wè se petwòl li genyen, epi l di Kiba, ban m medsen pou m ranfòse sistèm sante lakay mwen, epi m ap ba w petwòl. Depi 2005, te gentan genyen 14 mil medsen kiben nan tout kwen Venezuela k ap swanye popilasyon an. E Venezuela li menm, nan peryòd sa a, t ap bay Kiba plis pase 80 mil baril petwòl chak jou. E Ayiti li menm, sa k pase l? Ebyen, nou pral konprann. Nan ane 40 yo, lè Venezuela dekouvri petwòl lakay li, yo te tou kòmanse ap neglije kesyon agrikilti, paske yo gen petwòl pou yo vann, pou yo fè lajan, donk yo ka achte manje. Peyi a rich an petwòl, epi l pòv nan manje. An jiyè 2013, Laurent Lamothe, ki te premye minis peyi Dayiti alepòk, ale Nikaragwa nan uityèm rasanbleman Petro-Caribe ak tout lòt peyi ki nan pwogram nan. Prezidan PDVSA nan epòk sa a, Rafael Ramirez, di bon Ayiti, m pral rann lavi w pi fasil. M gen gaz, ebyen m ap ba nou gaz epi pou n peye m dèt la n ap ban m yanm, bannann, pwa, Ann di, manje. Anpil aktè kontan, agwonòm, ekonomis, yo di si Petro Caribe a ka sèvi nan sektè de pwodiksyon, la a nou sove. Ki Leta ayisyen? Pèp ayisyen, si Leta te rantre nan pwogram echanj sa, Ayiti pa t ap gen lòt bagay pou l t al fè se vann gaz, envesti l nan agrikilti, kote yo ta pral mete bon politik agrikòl sou pye, mete enfrastrikti agrikòl, fòme agrikiltè, fòme teknisyen, agwonòm nan sant rechèch pou jwenn pi bon varyete pou bay plis randman, sa ta bèl bagay. Bon nou wè m nan moman la, m gen ti tan pafwa pou m fè videyo pou nou. Bon lè sa kote nou ta pral wè m, se di m ta pral di chè leta tanpri voye m Salanyak pou m al ponpe yanm sou yo. Voye m nan fèm Levi a pou m al pouse yo pwa oubyen m te ka di pa fatige w leta. Men akayè tou la, lage m la pou m al vide bannann sou yo. Se lè sa n ta pral wè kisa k on vrè nèg bannann. Se sa pou nou konprann. Premyèman, si nou te fè chwa Kiba a, nan moman la, nou t ap toujou gen gaz, paske Etazini li menm, sa k pi enpòtan pou li ak koze sanksyon l lan, se pou anpeche gouvènman ki Venezyela a kounye a jwenn lajan. Ò, echanj Venezyela-Kiba a pa t gen lajan ladan l. E dezyèmman, agrikilti nan peyi Dayiti t ap tou devlope, t ap gen lajan pou envesti, pou pwodui anpil, nou t ap jwenn manje pou nou manje e nou t ap jwenn pou voye bay Venezyela. A, li t ap difisil anpil, anpil, anpil pou nèg yo te rantre nan yon pwogram konsa. Twòp moun t ap benefisye Petro Caribe a. nou pa wè se yon ti ponyen ki manje lajan? Ebyen se sa k fè tou depi 2013 la, nou pa janm tande pale de dosye sa. Kote pawòl la di a, li tou mouri la.